Sa k ap fèt moun Gonayiv? Nou gon gwo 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 bout tonton atis avè n e ki kanpe nan Etienne May la, ki vle fè afè l, ki fè hit li. Pèsonaj sa rele Kidy. Sa vle di Kidy avè nou nan show Relasyon Serye, kote m ap fè n konnen envite yo plis. Kidy, sa k ap fèt? Kòman sa ye? What up, bro? Sa k ap bay my man? So, se yon plezi pou m la avè nou. Nou la, nou Gonayiv, bravo. Yeah, Gonayiv. Se yon film te anvi vizite lontan sa. Yeah, sa vle di se premye fwa w vin Gonayiv? Wè, premye fwa m vin Gonayiv. Men kòman w wè vil la ye menm? Bèl kote. Alèz. Men pandan se tan ou nan Pòtoprens, ki kritik ou souvan kòmsi ou tande lè w Pòtoprens de Gonayiv, kòmsi ou santi lè w vin ladan l la se pa reyalite a? Ah, just, m te imajine l pi piti. Li pi piti? Yeah. Ah, Gonayiv laj. Gen kote mwen menm Gonayiv m pa konnen. Sa w di m la? Wè. E nòmalman pou n ale pi rapid, Kidy, ou gon pwojè ki se Rose Project. Rose Project, kote ou gon grenn mizik ladan l k ap fann moun sou TikTok, kote anpil moun fè challenge, e la tout moun pral wè kiyès ou ye, ki se Anbeli ou menm avèk Zòzò ki fann moun. E kòman pwojè sa, yeah, Boss Rap, kòman pwojè sa te atenn pou n te antre nan studio pou n te fè l? Ou pap kwè m non. Eh, pale avè m, pale avè m fò. Se yon pwojè ki vini senp. Like, w ap fè mizik, se vibe. Ok, vibe. Se enèji, so m t ap ba li. Ou t ap bay epi? M ap ba li. Epi m di, shit, m pral fè yon mizik. M pral di, tout moun chache yon lòt planèt. M pral ofri, oh! Sa bon wi! Epi tou m t ap viv sitiyasyon tou, so. Ok, men lòt moun ki sou pwojè a tankou Boss Rap, Zòzò, kòman yo te adrese pwojè sa a? Oh, kounye a la, like, nou tout se frè n ye, so se konsa nou tout ye. E fin tande pwojè a, m gon ti pwojè, menm jan Zò toujou fè tou, di m yo Kidy, tande, ta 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 ta. E m di, oh, m di Zò, m pral fè yon mizik. Ok. M pral di tout moun chache yon lòt planèt, m pral ofri mennaj mwen latè. Trè byen. Zò di m, bravo, sa bon? Èske ou prè? M di talè m poko jwenn beat la. Ou di poko jwenn beat la? Yeah, epi sa pase, kèlke jou pase ankò, epi pandan m ap ba li ankò, m ap tande beat, paske m fè sa dabitid. Ok. M toujou ap tande beat, m toujou ap tande mizik, so si gon moun ki renmen mizik sou latè, se m. Ou plen mizik? Ki pi renmen mizik sou latè, se m. Ou se yon melomàn, a vrè di. Yeah, yeah. Epi m jwenn beat lan. Men kiyès ki pwodui beat sa a? Yo, se yon beat ke nou fenk pral achte, paske se te yon bagay ki te fèt sur le coup. Ok. Men, so, epi, m di Zozo, m jwenn beat lan, men tout moun chache yon lòt planèt. M pral ofri mennaj mwen latè. E tande non, bon m di w, kòman ou te santi w lè w wè hit lan kòmsi sou TikTok, ou wè pil challenge, tout moun wè se kòmsi tout moun met, epi nòmalman gen moun ki fè sa fè kòm yon tweet, li di, bon si toutfwa Kenny chwazi ofri mennaj li latè, e kote li pral mete lòt moun yo, e se, èske ou santi w ke w nan yon relasyon, ke w ap viv moman sa a, di mwen. Oh wi. W ap viv. Wi, so, si pa gon moun nan vi w freo, ou p ap viv a 100 pou 100. Men ou marye oubyen ou fiyanse tou sa? Non, men se serye so. Mizik lan just fè wout li. Li fè wout li. Like konsa, so, Jerry patnè m, Jerry Mix. E m di Jerry, yon video m fè. Jerry di, oh m renmen sa wi. Ban m fè yon challenge sou li. Yeah. Li fè l. Demajò, sur le coup, l tande pwojè a. Wè, Boss Rap. Demajò tou. Pop, pop. Yo, Demajò se Bon, bon patnè, kòmsi yon nèg a kè. On bon nèg tou, epi tou, se fon chedèv tou. Yeah. Yeah, so. Men like, se yon trap love, men. Li bèl anpil. Men kòman ou panse ke ou ka kenbe hit sa daprè ou menm, donk, èske ou pa vin avèk yon lòt bagay pou moun yo, kòmsi pou di ke m kenbe estanda sa, epi nòmalman m di tèt mwen, yo, e mwen l dwe ye, m sipoze pran lòt enspirasyon, èske ou pa gen motivasyon sa lakay ou? Yo gen plas pou nou tout. Lanati konn sa l ap fè. Pa kounya, pa demen, lè pa w la gen pou l rive, so kontinye travay, focus sou Men, èske ou pa gen ide kòmsi choute videyo pou di ke. Anhan, videyo a, yeah, videyo a ap frape la, so. Sa fè m kwè se moun yo sou paj mwen yo, m kòmanse tease kèlke pati nan videyo a. Ok, ok. E m garanti nou n ap jwenn sipriz, menm jan ak mizik la ki se yon sipriz. Yeah, mizik, yeah, nòmalman yo bon bagay. Men, èske ou menm avèk mennaj ou, piske ou di m ke w ap viv avèk yon moman kòmsi relasyon ki bòn. Èske w ap viv ak mennaj ou tou sa? Èske ou pa di m si w fiyanse oubyen w marye, ou pa di m sa? Di m, paske ou di m renmen se yon bon bagay. Yeah, renmen se yon bon bagay, fò. An kad de relasyon, èske w ap viv yon vi nòmal, èske w ap viv ak madanm ou oubyen mennaj ou tou sa? Dizon m just gon moun nan vi m. Ok. Men si w t ap gon mesaj ou t ap pote nan entèvyou a pou mennaj ou, kisa l t ap ye? So, evite chanje tèt ou pou yon moun ke w renmen. Pase si l te vini, se pa pou w te chanje. Sa k te atire l la, e pou sa l te vini. Ou wè sa m vle di w la? Ok, kòman w jere fistrasyon w lè w nan piblik? Èske w jwe nan sèn deja? Wi, m jwe sèn e so, se talan fè sa, se enèji li ye, ou just push enèji ou. Ok, men m te kontan pale avè w, nou pap fè twòp pale anpil pou nou di moun yo, e deja se Kidi. Kidi, a vrè di se Kidi ki nan cho relasyon serye e ki vin vle pale de li, ke li di ke tèt li, li pral ofri mennaj li latè, tout moun mèt chache yon lòt planèt, e Kidi di konsa ke renmen se pi bèl bagay ki te ka genyen lè w jwenn moun pa w la. Yeah, men ban nou ti demonstrasyon pou moun yo k ap gade w la, ban nou dezyèm vès nan mizik lan. Premye vès la? Non, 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 wi, premye vès la, kòmsi nan pwojè ke w genyen yo. Ban nou ti bagay pou n ka fini. Tout moun chache yon lòt planèt. M pral ofri mennaj mwen latè. M pral fè billboard pou yo ka wè m. M pral fè plis ke chanèl. Wè. Wè, e deja, se Gertilus Macintosh, prezantatè cho Relasyon Serye nan vil Gonayiv. Kontinye pataje, abòne, sipòte tout sa k bon epi n ap mete Gonayiv nan lòt nivo. Kidi, mèsi frè m, on love.